Se vwal yo vle make m deja. Jodi a se dènye jou pou m kwaze avèk nonm yo rele Sifwani an. Paran nou pa ka mouri tè pou nou. Pou Sifwani chwazi ke l ap ban mwen bò solèy la, l ap pran bò lonbraj la. Li ka pou ta vin dòmi wi. E nonm nan te di, oh, genlè m bliye kle a. Oh! M bliye kle a, kle a la pou m ta ouvri la, pou m ta gade ke si ti bannann yo bon, pou m ta konnen ki pati pou m bay misye nan bannann yo, avèk ki pati pou m ba li nan mango yo. M sanble bliye kle a wi. Ade o, tata Maria. Bon, a chita la tann, chita la tann ti vwa yo. Ka vin ranse. E wè l wè m la konnen. Mwen menm, wè l wè m la konnen. Li la w ap tann. Ala de espektak. Gade yon seri de bèl ti flè ke jaden an genyen kounya la pou towo sa panse m pral ba li l gade. Alò si m te gen madanm m ta pot ti flè sa pou li. Gade, gade, gade pye militon m yo gade, militon yo ap grandi gade y ap fè flè. Kounya pou fè bitay konn m ta pral bay jaden sa. Chaje bannann anndan la. Mwen menm jodi a la m tèlman gen nanm, m ranje kò m la tankou sa yo la. Se yon pakèt ti pye. Ti pye bagay. Sa yo se yon bagay yo konn mete nan, ki rele watè koulant. Bagay sa. Zanmi! Gade yon koze nèg yo. Pou kounya la, fè bitay menm konnen mwen menm. Kote m ye la, y ap mache tankou fout. Poul yo fout bay move bòt. Bon, ba. Bon, lè konsa n ap al anba tande, anba m wè si m ale, m pa jwenn li, podyab. Petèt, pou nou wè si n a fè yon diskisyon. Paske tè sa se yon tè jodi a la. Fò diskisyon an fini. Men li bay nan kòm chak jou. Yon kesyon klè, fò n chanje tè a. Li fè espre mwen menm m pa plante nanm pou wè kote de pye bwa yo. Kounye a la pou m pa ta rive mal kout. Fè bitaj yon nèg jounen li renmen pote konsòl. Pou twòp konsòl sèlman, bagay sa si tèlman. M pa ta janm di l. Ah! Gadon koze. Fè bitay. Gadon koze nèg yo. Fè bitay ankò m ap parèt la yon sèl moman ou di fache. An mwen la vye frè m. Mwen se yon mwen. Gadon koze nèg yo. Mwen se yon mwen. Mezanmi fè bitay. Chak jou yon diskisyon kesyon bagay yon tè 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 tè. Kounya la m parèt pou nou vin met limit nan bagay la. Fòk fè tèren sa. Wi te bezwen m nou pale. Ou se vye frè m ou ye. Jodi a se jou ke pou m pa rekonèt kò m vre. Men M ap remèt, m ap ba w. Ou pa rekonèt mwen kòm frè, kilès ki frè m? Paran nou pa ka mouri. Ki fè pou nou. Alò, olye pou nou mete tèt nou ansanm, pou nou jere ti kichòy la. Fè bitay. Fè bitay, wè. Fè bitay, ban m de pawòl. Ou wè soulye sa? Se yon soulye ki koute m anpil kòb, ki tèlman chè. Si w kite m retire soulye a fè bitay, menm lè gran frè m ou ye, m ap fout w sèl kout soulye nan mitan tèt, ou p ap janm grandi ankò. Wè tè sa? Bon, ok, bon, wè tè a pa t ap ba, bon, kounye a, bon, m fache kounye a la. Bon, depi kounye a la, bon, ou menm lè w pi gran, m ap mwen k ap separe tè a. Ki kle? Ki kle? Ki bò kle? La, mwen menm kounye a, m chanje kle kadna, wi. Frekan. M chanje kadna, frekan. Bon, w ap ranse la, wè la. Ki bòn tè? Men li. Men kounye a la, wè tè sa. Vin isit la, ya. Parèt la, ban m mouton. Wè mwen menm, m bò isit la ya. Mwen menm m pral plante yanm. La se pou yanm nan wi kote pou m te bra. Wè tout sa k te bare la ou menm. M ap ba w isit la ya. Y ap pase isit la la fè sa mwen m pa m nan prale. Y ap pase jous anwo isit la ya. Epi mwen mwen pran bò solèy la. Men bòn tè w la. Ya. Isit la la met bòn tè w la. Enhen, men kare. Mwen m se yanm blan. Se yanm blan m pral plante wi. Kòman l pap ka konsa? Gade, ou pi gran menm gen nanm pase w. Ou gen nanm ou pa gen nanm, se mwen k ap bon. Lè vini dayè ou deja kokobe deja fè bitay. Gad mache w, konsa. Konsa. Ap travay lontan. W ap travay lontan. Ap travay lontan. Ebyen kounye a si w ap travay lontan pou tchay kote w met bouda w. Kounye a tè a mwen m kite, mwen jèn gason kite tè a pou m. Kounye a mwen k chèf tè yo. Ou chèf tè. Wi. Sifwanyo. Mwen chèf tè yo. Sifwanyo. Pa bliye. Tonton Dibwa te mouri. Tonton Dibwa te mouri. Li te pi chan ke ou. Mèd. Wi. Ah, kounye a la, Bèbita, ou touye tonton Dibwa, pa vre? Tonton Dibwa te pi chan ke ou. E, tonton Dibwa te mouri. Se koz tè sa. Bèbita, kounye a, ou touye tonton Dibwa, pa vre? Se koz tè sa. M ale, m pral pou di sa la kounye a la. Wè kounye a, kounye a la, m wè makout. Makout. Baton m konn makout ba ou. Kounye a se, ou konn sa pral bat ou. Kounye a, kidnapin ki pral wonfle w. Sifwanyo. Rete. Kounye a Bèbita, ou touye tonton Dibwa pou tè a. Bon, mwen menm, bon, mwen makout, makout, gad. Sa, sa, sa. Kounye a la, tout, Bèbita, kout, kout. Tè a la. On bout tè. Tè a. Tonnè kridi bòt yo, men chapo a. Frekan twòp, frekan. Kounye a, m ap pran touye pou lòd. Ou ap koute sa ankò. E pou, kounye a la, mwen pral la. Kote w prale? Frekan. W ap ranse. M tande w touye tonton Dibwa, mwen pou touye m. Mwen menm. Gade. Mwen wè bagay yo la, kon ti bagay konsa, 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 konsa. Te dwe konn priyè. Papa m te montre m priyè anvan m mouri la, m bout resite l sou la, m frape w atè la, frekan. Mwen fout ale. Ale nan bouda w. M ap kraze. Men, m ap kraze. Enteresan. Gad mache. Gade, m fout ou sou. M fout tèlman fò. M fout pran ni. Frape towo atè la. E sòm sa pou m te resite nan bouda w pito. Men, se sòm 97 met nan bouda w tande. E li k lage w atè vòlè. Goumen pou tè. Gad mache w. Gade mache w. Wa vini la ankò. Men m anraje vre mesye. M al goumen nèg la pou tè a. Bon sa pa Ayisyen renmen goumen pou tè konsa. Zanmi wo, on bagay li k ap manje nou wi. Tè a li k ap manje, li k ap fini avè nou. Depi nou pa ale nan goumen pou li, bon nou pa pral nan syèl la pou tè. Sa wo, antoulèka, m pa t non lage nèg la atè vre non. Antoulèka m bouke, m ale la, m fout separe tè a nèt. M fout kraze l, m fout fout nan li.